Mwen m se youn nan bagay m poko janm ka fin imajine m non. Kòman on fanm ki gen mennaj oubyen mari l, epi pou l ap twonpe mari l avèk on nèg, epi pou fanm sa met nan tèt li, si l kite mari l la nèg sa pral pran l o serye. Mwen m poko, mwen m yo toujou di fanm entèlijan men m poko janm konnen kijan on fi fè bèt nan nivo konsa pou l panse ke pou l gen mari l, l ap twonpe mari l avèk on nèg pou l met nan tèt li l ap kite nèg sa, epi l ap kite mari l sa pou l vin jwenn nèg sa, epi nèg sa pral pran on relasyon serye ansanm avè l. Bon, e si toutfwa sa ta rive nèg sa ta vin pran on relasyon serye ansanm avè l, men m ap mande tèt mwen, kisa nèg sa li menm li gen anndan kràn tèt li? Pou m reponn ou kesyon sa, gon bagay m ap fè w konnen cheri. Wè mwen menm m ap reponn ou nan ka pa m. Wè mwen menm si m voye je m mwen wè yon fi l ansanm avèk yon nèg, nèg la bay tout li menm, nèg la pran swen l, nèg la ba l tout sa l bezwen pou l fonksyone.